Yon majistra nan peyi Sendomeng mande a prezidan dominiken an Mesye Luis Abinader avan menm li kòmanse konstwi mur antre Ayiti e Repiblik Dominikèn pou yo mete tout Ayisyen ki ilegal yo deyò. Medam e mesye, bonjour, bonswa, se Diago Sans Frontières ki antre lakay ou pou yon lòt ribrik. Yon majistra Sendomeng, pli presizeman nan vil Santiago de los Caballeros, majistra sa li menm ki rele Aber Martinez fè konnen ke li di a prezidan Luis Abinader avan menm li kòmanse konstwi mur fòk yo mete tout ayisyen ki ilegal yo deyò. Ou menm kap viv an Repiblik Dominikèn sè dènye jou imigrasyon lage koukouwouj dèyè Ayisyen ki ilegal. E yon lòt gwo desizyon apèn pran, si ke yon etranje pa legal, yo pap anfèmew kay. Yon lòt bò, sekretè OEA a, Mesye Luis Almagro, te nan yon dyalòg ansanm avèk Prezidan Jovenel Moïse, kote ke Prezidan Jovenel Moïse li menm, li tap mande sekretè OEA, Mesye Luis Almagro pou ke entènasyonal la ba yo èd fas a teworism e banditism an Ayiti. Medam e mesye, sitiyasyon an ap pran yon lòt anplè, jodi a 15 mas 2021, mesye Fantom 509 yo te foule beton ankò yon fwa pou yo mande a gouvènman an pou yo ba yo kò polisye sa yo ki te mouri nan Vilaj de Dye swit a operasyon ki te fèt jou pase yo. E yo ale pi lwen pou ke yo di si gouvènman an swa yo pa ba yo kò sa yo ebyen y ap kraze, y ap brize. Se yon deklarasyon ki trè chokan e prezidan Jovenel Moïse aktyèlman la l ap pran de gwo desizyon pou l wè kòman li kapab frennen sa ki gen pou wè ansanm avèk kidnapin, teworism e banditism ann Ayiti. Yon lòt kote, sekretè deta ameriken an, mesye Antony Blinken, li fè konnen ke li vrèman enkyè pa rapò ak aksyon anti-demokratik e aksyon otoritè ke prezidan Jovenel Moïse ap komèt sou pouvwa. Se yon deklarasyon ki pa fè prezidan Jovenel Moïse byen. N ap swiv de prè e de lwen kòman sitiyasyon yo menm yo ap evolye. Yon lòt bò, ebyen enspeksyon jeneral polis nasyonal Dayiti konvoke yon enspektè polis ki rele Carl Henry Boucher. Daprè enfòmasyon ke nou genyen, ebyen se enspektè sa ki te responsab kontwòl dwòn nan moman ke polisye yo menm yo te nan operasyon nan Vilaj de Dye. Medam e mesye, n ap swiv de prè e de lwen kòman sitiyasyon yo menm yo yo ap evolye e nou la pou ke nou kapab enfòme w. Pa bliye like paj la si tout fwa ke w renmen travay la e abòne ansanm avèk chanèl la. Se sèl fason w kapab ankouraje nou nan travay sila. N ap wè yon lòt fwa pou yon pwochen videyo.